Hey guys! Hey jèn antreprenè m yo. M toujou ap jwenn kesyon, Johnson, m vle fè biznis men m pa gen lajan pou m kòmanse. Johnson, kijan m ta renmen jwenn envestisè ki pou envesti avè m nan ide m yo oubyen pou ede m grandi biznis mwen an? To which, m toujou renmen reponn jèn sa yo, sitou jèn ayisyen, virgule, nwa. Yeah, m konnen nou pral fache avè m. But, pa vin benyen kache lonbrik avè nou sou Facebook. Pwoblèm nan pa lajan. Pwoblèm nan pa janm lajan. E pwoblèm nan pap janm lajan. Pwoblèm nan se ou. Pwoblèm nan se konfyans. Ban m ba w yon egzanp. An nou di kounya, aprè w fin tande videyo a la, ou gen lide pou fè yon biznis. Ou bezwen 10,000 dola ayisyen pou fè yon ti biznis. Lide sa nan tèt ou pandan 3 zan, 4 an. Ou pa janm ka jwenn moun ki finanse w pou fè l. Epi manman w tonbe pip, li mouri. Touswit aprè manman w mouri a, jodi madi, w ap fè antèman an swa samdi si Dye ve oubyen samdi pwochen. Ou p ap kite kò manman w pouri. W ap jwenn 20, 30 mil dola ayisyen pou fè antèman manman w epi pou fè lafami reswa. So pwoblèm nan pa lajan. Pwoblèm nan se konfyans. Se moun ki pa fè w konfyans ase. Se fanmi ou pa bay responsabilite, ou pa montre yo ke w responsab ase pou yo fè w konfyans ak lajan yo a. Se envestisè ke w pa konn kijan pou w prezante tèt ou. Se lefèt ke moun pa fè w konfyans, kounye a ou menm ou vin gen yon lòt pwoblèm, ou pa gen confidence nan tèt ou pou w prezante tèt ou. Twòp nan nou jèn ti Ayisyen kanpe sou kou, e defwa se pa menm ou menm non. Se paske genyen lòt jèn envestisè ki te envesti nan yon lòt jèn ki gen ide. E ti salopri sa imedyatman li vin genyen lajan nan men l, li bliye envestisè sa. Jèn envestisè nwa ayisyen yo, biznis nou yo toujou fini de jan. Nèg la vin kote w, li di w li gen yon ide, li prete w lajan nan men w. Oubyen li di w bon, m ap ba w 50 pousan nan biznis sa. Epi kounye a ou ba l lajan, li kòmanse biznis lan. Epi pwochènman kisa l reyalize? L reyalize ke se li t ap travay nan nwit, se li k leve bonè, se li k fè distribisyon, se li k fè tout bagay, epi l reyalize ke li pa kapab ba w 50 pousan nan biznis sa paske se swa w se yon dyaspora oubyen w gentan gen lajan deja, sa pou fè ti lajan l lan. Epi kounye a sa w fè, best case scenario, l rele w, li di w Mesye Johnson, men 50 mil dola w te prete m nan. Alò w panse pwochèn fwa mwen menm m pral envesti a yon lòt nèg konsa? So, kite m di w jèn Ayisyen, pwoblèm nan pa lajan. Li pa t janm lajan, li p ap janm lajan. Pwoblèm nan se konfyans. Se nou k envante lajan. Se nou k enprime lajan. Se nou k kontwole lajan. Se nou k stoke lajan. Se nou k ka fè lajan. So pwoblèm nan pa janm lajan. Bay moun opòtinite pou yo fè w konfyans. Epi w ap wè kijan lajan vin jwenn ou, menm jan w ka rasanble lajan nan 8 jou pou fè antèman manman w. Now, ban m fini pou m di w. Nan filozofi m te etidye gen yon nèg ki rele Diojèn ki ap mache tout jounen avèk yon lanp nan men l. E lè yo mande Diojèn, poukisa solèy la briye konsa epi w ap mache ak yon lanp nan men w? Diojèn di, m ap chache yon moun. Se pa yon moun non, se pa yon moun fizik Diojèn t ap chèche a. Paske Diojèn ka wè Tijan, li ka wè Maria, li ka wè Johnson, li ka wè Williamson, li ka wè Paul. But Diojèn t ap chache yon moun ke sosyete a ka fè konfyans. Diojèn t ap chèche yon moun ke Labib di que votre oui soit oui, que votre non soit non. Moun sa yo, yo trè rare. E youn nan bagay ki pase avèk moun sa yo, le pli souvan moun sa yo timid. So, si w se youn jèn gason, youn jèn fanm ki moun ka fè konfyans, kite m envite w pou w prezante kote Diojèn ak lanp lan nan men l lan. Lanp lan, se pa t yon lanp vre, se yon fason pou l eksprime ke y ap chache moun. Nou t ap chèche yon moun pou prezidan Dayiti. Nou reyalize ke l ban nou manti. Kounye a n ap mande l soti, men n ap rechache yon lòt moun ankò. Sa vle di, pèp ayisyen ak lanp lan nan men l. Pèp chilyen ak lanp lan nan men l, l ap mande. Pèp Bolivi ak yon lanp nan men l. Venezuelyen ak yon lanp nan men l. E trè byento Etazini pral ak yon lanp nan men l. Bon, dayè, Kongrè ameriken ak yon lanp nan men l. Se paske pèp ameriken respekte lè l vote moun pou fè djòb li, e moun yo fè djòb yo nan Kongrè a. Sa k fè w wè nou poko pran manifestasyon nan lari. E ou menm, jenn gason k ap bay kou Chili, k ap bay kou Etazini, Kanada, jenn ayisyen nwa, m ensiste sou li, paske se de nou mwen viktim anpil, jenn gason ayisyen nwa. Kilè n ap sispann vòlè? Kilè n ap sispann bay kou? Kilè n ap fè wi nou wi? Sosyete ak yon lanp nan men l e yon valiz lajan nan do l pou l distribiye pou ede w kòmanse ti biznis ou an. Men twòp nan nou kanpe sou kou anpeche lòt avanse. Pase yon bòn joune and I love you. Mwah!